Yon bagay si m twò defini, n ap ka konprann li. M gen de Ayisyen. Yon zanman m Wanament, ansanm avèk yon Dominiken, m te konn jwe volebòl avè. Yo toulede ale Nouyòk ansanm. Dominiken sou dezyèm ane ale Nouyòk, li gentan ap voye achte bèf, achte tè, l ap prepare retou l. Lè nou vini, nou wè Dominiken an, 2 ou 3 zan aprè, Ayisyen poko janm vini, li gen 5 an lòtbò a. Aprè sa, m mande, O! E pa kote w tounen? Li di, a wi, m konn sa m t al fè, papa. Li di, nèg w la, chak wikenn, li bwè yon wiski, li bwè yon tèl bagay. Li di, mwen, chak lè m ta bwè yon wiski, eksetera, m sonje m ka al achte yon bèf, de twa kabrit, pou m òganize m. Li di, tout Ayisyen k lòtbò a, m ap joure w non nèg, tout Ayisyen k lòtbò a, fò y achte kay. Gwo kay pou yo di, m achte kay. E m achte kay nan katye blan. Bon, m pa di li pa se katye blan. Men gen nèg yo se nan katye blan y a di, mwen kote w la, se yon blan m ye wi. Nan katye blan m rete. Tandike Dominiken an li menm, li konnen gwo kay li pral achte a se Dominikani menm. Paske fò li tounen. Kote li ka fè peyi an byen valè se Dominikani. Tandike nou an Ayiti, n ap achte onè, n ap achte bagay nou p ap janm genyen yo. Epi lè n gade nan dènye moman nou desi, nou vin la. E se sa k ap rive nou. Donk, la a, se pa pwoblèm konstitisyon ye, mon ami. M regrete pou m di sa. Li pa pwoblèm konstitisyon. Nèg m te fè kou nan dwa konstitisyonèl pou yo, m te esplike yo. Se vre gen de tandans. Gen anglo-saxon, gen latin nan. Moun laten yo ekri yon bann atik. An Ayiti nou gen atik 257, 263. Nan Dominiken e nan Etazini gen 17 atik nan konstitisyon. Yo se koutim. Ebyen peyi anglo-saxon yo, yo konnen ke gen bagay pou fè ou pa dwe fè. Yo pa bezwen ekri anpil. Sa w pa renmen fè w la pa fè l. Èske nou janm aplike?